M ta renmen konn ki kote l ye. Èske w ka eksplike m? Gran Archibald. An, ou genlè devan la. Depi manmi pale, depi manmi pale, m fin pale a manmi nan pita. M ap bay kou, m ap 2, m ap 3, m ka rive sou 5, mwen 5. Ay, ay, Wouyy. Ok. Bebe! Bebe! Ti sey! Nan zòn nou abite? Wi, nan zòn nou abite wi. Bebe, sey! Oh, bebe! Bebe, sa sa m nan bebe a ki zòn pale la bebe? M pa di w pa di kach non. Zanmi, zanmi kote ti sam ki ye la? Bebe, pa bebe, bebe, sa w fè m la bebe, sa w fè m la se? Sa w fè m konsa bebe? Bebe, poukisa ou kanpe la ap pale avèk gason la bebe? Be. Sa w gen la? Cheri, m pa vle sa bebe. M pa vle l bebe cheri. Non cheri. Sa w gen la m mande w? Ki pwoblèm? M pa vle jenn gason ap pale avè w bebe. M jalou, m jalou. Kiyès ki pou pale avè m? Pou jenn gason ap pale avè m? Ya bebe pou mwa bebe. Bebe m la pou mwa. Pa fè m bagay sa tande. Poukisa bebe? Pa fè m li. Non, non bebe m pa dwe. Ou wè m kanpe ap pale yon moun ou pa konn sa moun nan ap di. M pa vle sa bebe. Non bebe m pa vle sa. M pa renmen sa bebe. Vin ale non cheri, vin fè mwen cheri. Cheri, pou mwen mesaj tou pa pale avèk gason ankò bebe. Ou pa eskize w pou sa w fè a? Ah bebe, cheri m di w se vle m pa vle bebe, di m pa vle. Sa vle di sa w fè a ou byen fè l, m ap pale yon moun, ou pa menm konn sa m ap di, w ap fè grimas. Men cheri, men eskize m bebe, eskize m bebe, tande. M renmen w bebe. Ey, m pa ka negosye w pou nenpòt moun bebe.